Liberasyon nèg yo! Nou bezwen liberasyon! Sa nou bezwen! Nou bezwen liberasyon mesye yo! Pa gen nan prizon! Se sa nou bezwen! Nou bezwen liberasyon tout prizonye politik k ap batay pou pèp la. Nou bezwen liberasyon Apollo, prese prese. Apollo li menm, se yon eleman tout moun konnen, se yon militan de vyèy dat k ap batay kont koripsyon, kont vòlè, kont lavi chè. E jodi a, n ap kontinye batay la pou n di nou pa pè nan pèsekisyon, nou pa pè nan masak Jovenel ap mache fè tout kote yo. E masak sa a, nou pa pè l. Moun ki fè masak yo, yo pa arete yo. E nou menm, n ap kontinye mobilize jiskaske nou dekapote pouvwa an plas la. Mwen menm se jistis mwen vin mande la pou papa m, Apollo, li rele Guito Jean Baptiste, yo akize, yo di se li ki boule bèt. E m konnen papa m pap janm fè yon bagay konsa. Papa m pa konn nan zak banditis. Se pou yo mete yo ba yo swete yo ban m jistis. Mwen se jistis mwen vin mande la. Jistis aba zak malonèt k ap fèt nan peyi a, yo pap ka.